Hello, coucou mes amours, kijan nou ye? Jodi an mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan tou, avan mwen bay esplikasyon sou videyo an, m ap di nou mèsi a nou chak ki abòne avèk chanèl lan. Mèsi paske ou te envite yon zanmi, yon fanmi abòne avèk chanèl lan. Mwen di mèsi pou sa. E ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne, mwen envite ou abòne avèk chanèl lan. Mwen garanti w ke ou p ap regrèt ditou. Donk, se sa m ap di nou, fan mwen yo, epi tout moun ki pral vin fan mwen yo tou sou YouTube. Jodi a, mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Mwen pral pale nou de kijan nou kapab retire spam nou yo. Donk, m ap di nou tou ki kote n ap jwenn spam yo. M ap esplike nou kote n ap jwenn yo e m ap montre nou kijan nou kapab retire spam yo. Ok? Donk, swiv videyo a, pa kite videyo a pou nou kapab wè. E wi, nou prale nan YouTube Studio, n ap telechaje li si nou pa genyen l sou telefòn nou, n ap telechaje l YouTube Studio. Mwen, m telechaje l pou m ka konnen tout sa k ap pase nan chanèl mwen an, ok? Lè nou seleksyone nan YouTube Studio, paj la ap vin monte konsa. La, n ap desann. Ok, n ap desann. Epi nou pral klike nan autre contenu. Nou prale la, nan autre contenu, n ap klike ladan l. L ap vin monte konsa. Ti flèch ki kote pibliye an, n ap klike ladan l, ok. La, n ap wè li ekri publier, en cours d'examen, spam potentiel. Donk, n ap klike sou spam potentiel lan. Ok, vwala. L ap monte konsa. Mwen menm, sa fè nou pa wè kòmantè ki gen spam pa m yo, paske mwen toujou al retire tout kòmantè ki gen spam sou chanèl mwen an. Se sa fè nou pa wè m genyen kòmantè ki genyen, n ap wè li ekri aucun commentaire. Donk, nou menm si nou genyen, n ap wè yo monte, n ap wè kote pou nou efase yo. Se sa m t ap di nou. M ap di nou mèsi bokou. Bye bye.